Medam, mesye, bonjou, bonswa pou nou tout. Byenvini sou platfòm nan. Mwen se zanmi nou, kolaboratè nou, Merci Dieu. Mèsi anpil a tout moun k ap swiv chanèl YouTube sa, tout moun k ap gade nou epi k ap swiv nou. N ap mande nou si nou renmen travay la, abòne pou n kapab pèmèt chanèl la grandi nan kominote a. Epi tou n ap remèsye tout moun, tout zanmi fanatik k ap pataje videyo nou yo. Jodi a se jedi ki 20 oktòb, tout ekip la avè m nou kontan rankontre w e nou pral pataje avè w kèk pami enfòmasyon k ap domine aktyalite a. E fwontyè Repiblik Dayiti ak Dominikèn fèmen nan nivo Dayabonn ak Wanament apre yon desizyon otorite dominikèn yo pran nan lide pou ranfòse kontwòl sou fwontyè la. E desizyon sa ki revòlte e revòlte padon kèk konpatriyòt ayisyen e nou gen avèk nou konfrè nou André Jean ki pral ban nou plis enfòmasyon sou sitiyasyon sa ki gen o nivo de fwontyè Ayiti ak Repiblik Dominikèn. Bonswa André Jean. Bonswa Tito, bonswa tout oditè Radyo Vizyon 2000. Nou an dirèk jodi sou fwontyè ayisyano-dominikèn nan nivo Wanament Dayabong, kote depi byen bonè maten an gen yon tansyon, yon sitiyasyon de tansyon ki jiskaprezan ap renye sou fwontyè a. Gen dè milye de moun ki rete bloke nan nivo pati ayisyèn nan ki pa ka travèse rive sou teritwa dominiken an akoz dispozisyon kolonèl dominiken ki responsab Dayabong nan pran pou kapab ranfòse estrikti de kontwòl pou moun ki ap antre an Repiblik Dominikèn yo. Donk gen dè moun jeneralman ki antre al achte Dayabong pou retounen ann Ayiti dè laprèmidi oubyen ki al travay nan dè chantye de konstriksyon, yo menm ki sanse bloke la. Donk se yon mouvman de tanzawot, gen anpil kout boutèy, kout wòch ki ap tire sou fwontyè a. Ayisyen yo menm bò kote pa yo an reyaksyon aprè desizyon dominiken pran pou fèmen fwontyè l la, yo tire anpil kout wòch, anpil kout boutèy. Nou nan nivo ladwàn, biwo imigrasyon ak emigrasyon egalman, tout zòn sa yo la, se gwo pale anpil. Nou pral pale avèk yon sitwayen aktyèlman la, sitwayen sou Vizyon 2000, di nou kisa egzakteman ki lakoz soulèvman jodi a. Anpil bagay la wi, paske dominiken yo ap imilye nou, se chak 11 è yo vle mete moto sou liy pou yo antre yo pa 5. N ap bat solèy, n ap pase mizè. E nou gen 100 goud pou nou peye, 100 peso peye antre, lè w ap sòti ou tande lameri 100 peso ankò. N ap pase mizè, nou pa ka fè 2 vwayaj pa jou. Epi kounye a la jodi a, yo vle pou yo ouvri pòt lan a 6 è ba nou, e se pa abitid, lè a se 8 è. Nou di nou p ap rantre, yo vin ouvri a 11 è, yo di nou rantre, nou di nou p ap rantre. Ayisyen ki pa vle mache sou menm longè avè nou, ke nou refoule yo tounen, jiskaprezan nou p ap antre. Ata demen si Dye vle, depi yo pa ouvri a lè, menm bagay la. Men mwen gen anpil kout wòch boutèy k ap tire, anpil tansyon, moun pa ka rive antre an Repiblik Dominikèn, se sèlman sòti moun yo ka sòti. Bon, kout wòch k ap tire an, li pa difisil, paske nou pa gen Leta ki pou refoule moun yo tounen kite pon an ansanm avè nou. Lè nou mande yo èd, nou di yo fè moun yo kite pon, paske moun yo, yo vle fonse antre. Depi yo antre, yo kraze mouvman pa nou an. Nou di yo pa antre, yo vle antre. Nou pa gen Leta ki pou fè yo tounen. Nou oblije evakye yo avèk wòch. Nou ba yo kout frèt, yo pa tande. Wòch la, li menm se li yo pè, nou oblije fè kèk kout wòch, menase yo pou yo kouri tounen. Pa gen blese, pa gen anyen k blese, sèlman chak wòch la tire, yo kouri tounen epi nou jwenn solisyon. Donk, studio, se konsa sitiyasyon an ye. M pa konnen si w gen kesyon pou pwotestatè yo. Ok, e presizyon ke nou ta renmen konnen, sou kiyès ke gwoup ayisyen ki sou bò Ayiti yo ap tire wòch sa yo? Bon, se de mouvman ke yo antame pou pwoteste kont desizyon ke otorite dominikèn yo pran pou kapab anpeche yo antre libreman pou al fè acha an Repiblik Dominikèn. Donk, fòk nou di gen anpil moun ki gen viza, ki gen paspò yo legalman nan men yo ki rete bloke la. Donk, gen anpil, anpil, anpil moun ki achte machandiz yo, ki de lòt bò, ki sou lòt bò fwontyè a, ki yo menm kouri travèse akoz kout wòch, kout boutèy ki t ap tonbe sou tèt yo. Donk, gen anpil risk pou moun sa yo ta pèdi machandiz yo. Nan moman n ap pale a, nou nan lakou biwo imigrasyon ak emigrasyon nan Wanament. Donk, se konsa sitiyasyon an li menm li prezante. Donk, nou gen yon lòt sitwayen avèk nou. Di nou kisa nou konte fè, kisa nou konte fè si sitiyasyon ret konsa? Vizyon 2000. Padon, donk, mesye yo ap tante bloke. Y ap tante bloke machin ki ap antre, ki vle ap fè tantativ pou antre an Repiblik Dominikèn, yo di pa kite pèsonn machin fè tentativ pou ta antre. Donk, mesye yo ki vrèman an bandisyon, de tanzawot gen kouri nan nivo fwontyè ayisyano-dominikèn nan kote nou twouve nou aktyèlman Vizo 2000. Ok, desizyon pou ranfòse kontwòl sou fwontyè la, donk depi kilè desizyon sa pran? Donk se desizyon de tanzawot ke y ap ranfòse. Donk nouvèl mezi sa se maten an ke yo pran l, se maten an ke yo pran l, moun ki te konn al travay nan konstriksyon an Repiblik Dominikèn le maten, donk gen jounalye ki konn ale dan la matine ki retounen dan laprèmidi, donk yo vin kwense yo, donk dezòmè yo pa ka ale a nenpòt ki lè ankò, yo ba yo lè pou yo ale epi fòk yo mini de kat idantifikasyon nasyonal yo, donk se yon sitiyasyon ki revòlte moun yo, motosiklis yo yo menm tou yo pa ka antre libreman. Moun ki pral achte yo pa kapab antre. Donk, nan moman n ap pale la, se anpil, anpil altèkasyon ki genyen nan nivo fwontyè Dayabonn Wanament lan. Mèsi, André Jean. Mèsi bokou, Studio. Vwala, donk konfrè nou André Jean o nivo de Wanament, jisteman, ki t ap ban nou yon enfòmasyon sou sitiyasyon ki genyen sou fwontyè Ayiti ak Repiblik Dominikèn nan nivo Dawonn ak Wanament. Donk, sitiyasyon sa, e donk, yon ansanm de Ayisyen ki revòlte e pa rapò avèk desizyon otorite dominikèn yo pran nan lide pou ranfòse kontwòl sou fwontyè la. Direktè Rezo Nasyonal Pwotestan k ap defann dwa moun Destiné Saint Pierre denonse lefèt sitiyasyon sekirite a kontinye ap vin pi grav Laplèn akoz afwontman nèg ak zam epi bandi, donk gwoup Vitelòm nan ak gang 400 Mawozo ki ap afwonte. N ap envite w koute deklarasyon Destiné Saint Pierre. Sitiyasyon n ap viv nan Plèn nan jodi a se yon sitiyasyon ekstrèmeman difisil, ekstrèmeman difisil paske kounye a se pa gen ankenn zòn ki epanye e nou nan yon pèpetyèl gè antre les gangs de Vitelhomme et de 400 Mawozo, sa ekspoze popilasyon an, moun yo oblije kache e yo pa kab fonksyone ditou, sa se yon sitiyasyon trè alarmant e nou tout moun sa li vrèman tèrib e nou tout pandan kèlkeswa kote yon moun ye ou pa ka di ou pa tande bri kout zam k ap gwonde nan zòn yo, se yon sitiyasyon vrèman timoun pa ka al lekòl kot tout moun konnen ni moun pa ka al lopital, pèsonn pa ka fè anyen. Se yon sitiyasyon tèrib e la ankò m ap mande m èske nou kapab adrese nou a responsab ki responsab paske nou wè plizyè fòm dentèvansyon yo di y ap fè, sa pa pote rezilta e sa ta mande pou responsab yo kesyone estrateji yo, jan ke y ap fè l paske si gon bagay ou fè l li se menm bagay la ò la sitiyasyon devin pire, la sitiyasyon vin dejenere, donk li ta mande pou moun ki gen responsablite yo kesyone swa estrateji oubyen konpetans yo nan sa y ap fè a. Èske jiska dènye jou sa yo, afwontman yo kontinye ant 400 Mawozo e Vitelòm? Wi, nou kapab di li. Dayè, si w tande dènyè nouvèl yo, ou tande sa k sot pase nan Kafou Nway, ou tande ke maten an ankò nou t ap tande nouvèl, gen kantite moun ki mouri nan zòn Gedon yo, gen moun ki mouri e moun ki nan zòn nan ankò. E non sèlman sa tou, moun yo tande bri zam yo, gwondman zam yo ap tire. Bon, byen antandi, moun yo pa kapab kanpe pou yo idantifye de kan k ap tire yo, men se kanmenm tire, se afwontman, se tout sa. Wi, se yon sitiyasyon trè jeneralman ki difisil pou kominote a e fò nou di pa gen ankenn moun ki epanye nan sitiyasyon sa. Nou menm ki notab, ki manm GTS, ki manm Rezo Pwotestan pou la Defans dè Dwa Imen, sitiyasyon an trè alarme nou e sa fè ke defwa ou pa menm konnen kisa pou al di responsab yo paske ou wè tout kri ki fèt, tout pwopozisyon ki fèt, ou pa wè anyen ki fèt, ou wè se yon sitiyasyon k ap dejenere e pèsòn nèt alabri. Dayè ou wè sa k sot rive komisè polis la la ke nou denonse e ke nou prezante senpati nou bay fanmi a tout manm enstitisyon yo. Èske w gen yon ide de kantite moun ki mouri nan dènye afwontman sa yo? Monchè, ou konnen pou w gen yon ide egzak fò w ta sou plas pou w fè delonbreman. E se pa yon sitiyasyon k fasil, men sa ke m ap tande, bwi enfòmasyon, sa m tande, sa ke nou konnen, li plis pase yon ventèn. Li plis pase yon ventèn, li plis pase yon ventèn, men n ap tande bri sa ki genyen, gen moun mwen tande yo site non yo, li plis pase yon ventèn nan moman sa. Pèsòn pa ka vrèman konnen ki gwoup nan ki kan yo ye, men ou konnen se nan mitan de gang sa yo ki ap afwonte. Èske w panse ke n ap rive nan yon sitiyasyon kote ke genyen de manm nan popilasyon sivil la ki t ap kouri kite kay yo, menm jan sa ap fèt nan... Non, sa kòmanse, sa kòmanse, sa kòmanse. Pa egzanp, gen anpil moun ki deplase. Mwen konnen pèsonèlman, mwen te gen yon pwofesè ki t ap anseye mizik pou nou nan lekòl, ou konnen, ki di kote Dwèya, li oblije abandone l, kite, li pa ka anseye ankò.